Nou salye konfrè k t ap pale talè a. Ok, menm lè nou tout se jèn, pafwa nou tout vle bafle konstitisyon an. Nou tout vle fè kou pa nou an. Lè l bon pou mwen, m tire kòd la nan yon bò, lè l bon pou ou, tire kòd la nan yon lòt bò. E l pa ta dwe konsa. Ou konprann? E men ti mo k bay anpil pwoblèm nan. Kèlkeswa ladat ke w antre an fonksyon, ou prale nan senkyèm ane w la. E prezidan pa t ka dòmi non dezyèm semèn janvye 2020 pou l te di l konstate kadisite paleman an. Li pa t menm ka tann li minwi pou l te fè ti tèks sa a. E l te menm itilize l. Sa konfrè a bliye l pa t janm di w, dekrè elektoral Jovenel prete sèman sou li a, se dekrè elektoral 2015 lan. Dekrè elektoral eleksyon 2015 yo, lè Privè monte l pa chanje l. Si l pa chanje dekrè elektoral la, se menm dekrè elektoral la k vin fè kontinite a. Nou pa wè poukisa frè a ap kouri l di w eleksyon fèt li moute an 2017. Dayè depi w nan konstitisyon w pa nan kontwole 1 plis 1 egal 2. Se lalwa w aplike. E menm konfrè a di Michel Martelly te fè konsansis e nou bliye 5, 6 fevriye lè Michel Martelly ap fè bilten distribiye nan tout depateman. Leyogàn pil lekòl ap boule, li di l ap fè eleksyon, l ap afwonte. Nan demen maten l oblije rale kò l, li remèt. Li pa t vle remèt non, l te rale kò l, li remèt. E l te dwe ale 14 me jou pou jou, dat pou dat. Si l ta prale jou pou jou, dat pou dat. Se menm istwa sa a mesye Jovenel Moïse ap fè a. Kòm gen pataj gato ke mesye yo fè, gen de nèg nan opozisyon an, se de konze yo ye, se yon ekip vwayou, yo fè l yon lòt jan. Y ap vann pwòp tèt yo epi moun ap pran bal. Se di w si mesye a te monte an 2017, Privè te vin fè yon eleksyon dezyèm tou sèlman. Men lè l vin fè l pou dezyèm tou sou menm dekrè a, nou p ap pran pòz koken nou pou n di l vin fè l sou dezyèm tou l pran 1 an nan manda sitwayen an non, men dekrè elektoral la pa t chanje. Jovenel Moïse prete sèman sou menm dekrè elektoral 2015 lan. Lè l prete sèman sou menm dekrè a anyen pa chanje, sa vle di w li oblije respekte atik 134.2 a. Epi kèlkeswa ladat ke w antre an fonksyon ou prale senkyèm ane ke eleksyon an te fèt la, senkyèm ane 2016 a 2021 Jovenel Moïse manda l fini. Pa gen deba sou sa, jan mwen frè a di pa gen deba sou sa. Nou pa oblije ap pale sèlman gen yon rapò de fòs. E n ap wè l tou, lè Line Baltaza, prezidan phtk ap pale, e n ap wè l tou lè Line Baltaza ap pale avèk Yvner sou RSF, n ap swiv jan Line Baltaza ap soti. N ap swiv kòkòday Jovenel Moïse ki se Dio Lambert, lè l ap pale a Louko ki jan l ap pale, l di tout moun konn kilè manda y ap fini. Prezidan konn kilè manda depite fini, li konn kilè manda senatè fini, li konn kilè manda l ap fini, se jwèt koken k ap jwe frè. Ou pa wè kounye a se 2 chantye k genyen, gen yon chantye pou konstitisyon, chantye pou eleksyon. Chantye sa yo te la byen lontan wi. E lè sitwayen an di te gen yon konsansis sou Michel Martelly a, konsansis l ap pale a, se operasyon pou te bay Kaplim premye minis pou desanm, pou yo te pataje gato, pa t gen konsansis pou l t ale, se rapò de fòs ki te fè Michel Martelly ale. Rapò de fòs ke tout moun te foule beton an, foule makadanm nan Leyogàn, Danton Léger t ap frape, yo t ap boule lekòl, fè dezòd, Michel Martelly wè l p ap ka ale, li, e Michel Martelly si n ap swiv live li yo, li te konn ap di wi, l ap remèt kle a avèk yon prezidan ki eli pa lepèp. Nan demen maten w wè l li leve l di monchè, pou m respekte tèl bagay m oblije ale. Men, Li te remèt li avèk le paleman. Li remèt li avèk paleman an. Li remèt li. Men jan frè ap pale a, m konprann li se yon nèg ki trè avanse, m konprann li, jèn gason l ye. Paske nou vin nan yon mond kounye a menm lè w deyò, ou gen pwòp enterè w. Enterè a kisa l ye? Depi bagay la bon pou ou, gon matant ou gon kouzen ki nan pouvwa a, ki ap byen fonksyone, bagay la bon pou ou, ann ale. Men Jovenel Moïse pa t ap menm tann manda pou l ta di 7 fevriye 2021 an la a pou l ta remèt. Ou konprann? Men frè a li menm li bliye pou l ta di tou wi, menm lè konstitisyon an ta di Jovenel Moïse rete, rete kisa l ap regle? E dezyèm bagay ankò, si misye ta yon phtk, fò l ta pran yon ti kal konsyans, ki konsyans li pral pran? Phtk gen gwo diskisyon anndan l la a. Rete Jovenel Moïse li detwi Michel Martelly. Pa bliye, tout pati politik ki gen non yo, menm lè e vòlè yo ye, yo tout di yo pa pral nan eleksyon a mesye a deja, kiyès ki pral valide eleksyon pou Jovenel Moïse? Ou pral febli e ou pral afebli phtk. Pa gen anyen a soti de la, rete Jovenel Moïse pou l fè rezistans, li pral febli phtk. Ok, banm poze yon kesyon ki klè. Ki jan w wè rete Jovenel avèk ale l, kisa w wè k ap bon pou peyi a nan 2 sa yo? Ok, e rete Jovenel, li pa avantaj peyi a. Paske blan pral goumen avèk misye la pou l ban nou yon eleksyon ki konteste menm jan yo te goumen yo te ban nou l lan. N ap wè depi lè Jovenel Moïse moute, li te konteste kijan lari a ye. Blan ap afwonte, l ap peze pou l wè kòman l pral ban nou yon eleksyon ki konteste. Otomatikman l fin ban nou l ankò, n ap fè katran nan kouri moute, nan kouri desann ankò. Mete l la p ap bon pou nou. Ale l la tou, ale l se avantaj Martelly li ye. Ale Jovenel se avantaj Michel Martelly li ye jodi a. Pase nèg tranzisyon an ke nou ap pale de yo a, ale Jovenel Moïse, li pral lage tranzisyon nan men nèg yo, vant yo pral plen, Michel Martelly pral ba yo menm souflèt la ankò. Paske ou pral jwenn nèg yo pral kouri dèyè pòs, y ap bliye sa yo t ap fè, epi aprè sa Michel Martelly pral fè kanpay sou nèg opozisyon sa yo ankò. Se diskisyon sa k gen anndan phtk jounen jodi a ki vle Jovenel Moïse ale. Se bann nèg nan Pòdepè yo, se Libéris yo, se Crispin, se Alfredo Antoine, ou konprann? Se Guichard Doré, yon nèg m gen anpil respè pou li. Se moun sa yo ki kenbe Jovenel Moïse jounen jodi a. Se pa phtk. Phtk konnen depi yo bay tranzisyon an nan moman sa a, Michel Martelly ap prezidan kou l jou. Ok. Nou gen lòt kesyon ankò pou n fini, paske fòk nou pran plizyè moun, Dady, nou pa pran sèl ou menm. Men moun yo toujou estime ke tranzisyon an pa bon pou peyi a, li toujou lage peyi a nan yon gagòt. Se sa k fè anpil moun pa vle tranzisyon an. E pa vle tranzisyon an, se prezidan an ki dwe fè travay li. Ou imajine w, se sou senkyèm ane Jovenel Moïse la l vin fè eleksyon? Jwèt koken l ye frè. Tranzisyon an, yo pa vle tranzisyon an vre. Tranzisyon an l pa bon non. Men gon kote w rive se tranzisyon legal. Li pa gen lòt fòm. Li pa gen lòt fòm ke tranzisyon an. Tranzisyon li pa janm avantaj pèp, li avantaj yon kantite de moun. Se sa anpil moun pa vle jodi an la. Kiyès pou nou repwoche lè nou di tranzisyon pa an favè de moun? N ap repwoche egzekitif la. Se li menm nou bay manda pou fè eleksyon. M pa pral nan afè ke opozisyon te pa t bon opozisyon. Bon imajine w gad nèg yo fè yon KEP kounye a la. A KEP sa yo pibliye kalandriye elektoral. Bon m pa pral menm al nan deba m ap di konsa KEP pa pase devan kasasyon, m pa pral antre nan tout dosye sa yo. Men nou wè se yon KEP k konteste. Mwen menm dat m ap viv Ayiti, m konn wè kòman KEP monte wi. Menm sou Michel Martelly nou te wè jan KEP ap monte. KEP li moute avèk 9 manb. Chak pouvwa yo bay 3 moun, egzekitif 3 moun, jidisyè 3 moun, e lejislatif toujou bay 3 moun. Imajine w, KEP sa monte, tout kouch sosyal rele anmwey pou li wi. Menm legliz katolik ki konn ap laloz rele anmwey wi. Lè yon nèg di pou Jovenel Moïse rete jounen jodi a, kisa w di? W ap mennen peyi a nan plis kawo, w ap mennen l yon kote ki pi grav. Ok, gon moun ki poze m yon kesyon, li di ke voye prezidan ale, pa voye prezidan ale, depi an 2004 n ap voye prezidan ale, nou voye Jean Bertrand Aristide ale, nou tonbe nan Boniface, dot lòt moun ankò, nou vin pran René Préval, nou fè manifestasyon di dis di dat, nou vin pran Martelly, menm bagay, nou vin tonbe nan Jovenel, yo toujou di voye prezidan pa itil peyi an ale, èske pa gon mwayen pou n chèche yon solisyon pou n sispann voye prezidan ale? Enben, di misye l mèt tou entèprete dènye deklarasyon Jovenel la, Jovenel Moïse te di l se yon dènye tranzisyon. Menm Jovenel Moïse pa t konpòte tèt li kòm yon prezidan ki eli pa lepèp, li te di l se yon dènye tranzisyon, san l pa t ko tranzisyon. Sa vle di ou pa yon kesyon nou pral reponn ankò. Mwen e pa Jovenel Moïse ke mwen m rayi. Men nèg yo oblije, yo oblije respekte konstitisyon an. Lè yo prete sèman, se sou li yo prete sèman. Imajine w, Dieudonne Numa, Dieudonne Numa nèg yon phtk l ye. Fò nèg yo ta al gade Dieudonne Numa konbyen tan l te fè nan paleman an wi. Fò yo ta gade Wilio Joseph, Wilio Joseph yon nèg ke anpil moun pa vle wè. Fò yo ta al gade kontwole konbyen tan misye fè nan paleman an wi. M pa bezwen di w Zokiki avèk Youri Latortue ki t ap kriye, men al gade moun sa yo pito. Kòm gen lòt moun ki bezwen pran lapawòl, m pa. Sa ki enpòtan an, kraze brize, boule magazen, boule machin, n ap fè sa depi 2004 a nos jours, m pa di 2004, depi avan sou lòt ansyen prezidan Jean Claude Duvalier pou rive atè nos jours, li toujou ap kraze, li pa itil peyi anyen. Èske pa gon solisyon pou nou retire kò nou nan sa, pou nou konstwi yon peyi menm jan tout lòt peyi ap avanse? Enben, retire kò a frè m. E prezidan ki ta sipoze antre nan dyalòg, e apèl kòmsi pou l ta fè pou fè dyalòg, kiyès ki pral nan dyalòg avè l? Dat Jovenel Moïse ap fè dyalòg, dyalòg yo pa abouti avèk anyen. W ap wè l pran Dòsena, li pran Dòsena lage l nan katye jeneral yo pou ap chita ak gang. Aprè sa, Dòsena sa l fè l pa ponn gang pi rèd anndan peyi a ban nou. Sa vle di ki dyalòg nou pral di? Tout dyalòg, nou opere anpil dyalòg wi. Nou bouke chita, dyalòg, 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 yo pa abouti a anyen. Se pou bay nèg yo pòs yo ye. Sa vle di ou pa gen anyen nou pral fè la avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pral fè rezistans, epi pèp la pral fè rapò de fòs, epi Jovenel Moïse pral eseye rete pou l fè eleksyon, epi aprè sa ou pral tande sa k ap pase nan peyi a. Eleksyon konteste yo ban nou menm bagay la. Dadi nou pap ka rete anpil, fòk nou pran lòt moun, nou kontan men plas yon dènye mo pou n fini.